vle di la, ti videyo, konprann? A e mouchwa la, Jamex pral disparèt la, la wè Jamex ka siye figi, li pral disparèt la, ou konprann? Sa vle di la, ou pa gen cheve pase m. Pil dread nou. Konprann sa m vle di? Sa nou wè fanatik yo. A wi la. A wè, ti koulè, ti koulè, ti mistè Johnny nan bò tèt. Mechanste m ye. Mechanste bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la. Ay mechanste m ye, plèk, plèk, plèk. Sa vle di fanatik yo, ou konprann. M ap fè ti live sa pou nou la. M ka demontre nou kòman m ap byen pase. Ak ti bout dread mwen. Ou konprann sa m vle di nou an, nou wè. Ou konprann? Wè me ay, ay, fanatik mwen. Pil dread nou nan tèt nou. Ou konprann? E pa fanatik mwen e vre? Fanatik mwen. Ah, m konnen, m konnen. A di yon lòt jan w fè la. M konnen w t ap di manti. Kòman e pa fanatik mwen ye? Bon, e ou menm k ap chofe m bay, abòne m. Ou konprann? E fanatik yo pa bliye fò nou abòne chanèl la, ou konprann? Fò nou voye m anlè. Ou konprann sa m vle di nou an? M kwè n ap fè sa pou mwen, ou konprann? Sa vle di la, pa bliye al abòne m, e non chanèl la se Waltès Previlis. Previlis. Depi ou moute sou YouTube la, ou make Waltès Previlis, epi abòne pou nou silvouplè, epi like, epi fè kòmantè, ou konprann sa m vle di nou an. E sèl sa nou ka. Epi m ap tann nou, epi m ap plèk wi, ou konprann, ti bout dread ap byen pase, sa nou wè fanatik yo. Pa gen dread monchè, mwen t gen dread la papa. Ou konprann sa m vle di nou an. Genlè lè m jwenn viza mesye, genlè lè m jwenn viza m a Etazini, genlè dread la ap vin pi long wi. Sa w wè? Èske manti m fè? Sa ap bèl monchè. Ebyen ok. A de koze. Ala fè m konsa. Epi.